M gen difikilte pou m rete pwodiktif. M fonksyone avèk yon enèji ki pa stab ditou. Dèfwa m rete epi m fè yon pakèt bagay ki konplike, ki ekstraòdinè nan yon sèl jounen, epi m santi m gen enèji pou m kontinye fè toujou. Epi gen defwa, m santi menm yon ti dwèt m pa ta ka leve pou m ta tape. E lè konsa, li prèske enposib pou mwen pou m evite pwokrastinasyon. M santi m ta fè tout bagay sof travay. Pwokrastinasyon afekte m a plizyè nivo. E m poko ka gen kontwòl sou sa vre, a 100 pousan, menm pa a 90 pousan, men dènye mwa sa yo, m dekouvri kèk teknik ki ede m pwokrastine mwens, e m vle pataje sa avèk nou. Se sa k fè nan moman, m ap travay sou yon seri videyo ki ap eseye ede n avèk pwokrastinasyon, e m vrèman espere yo ap itil nou. Alo, mwen se Louse André Cadet e m ap swete nou byenvini nan Lè Lwen Ti Toulouse. Avan m kontinye, m vle di w ke si ou prefere li yon atik olye w gade videyo a, ale sou sit mwen an, tape lou.ht/pwokrastinasyon oubyen klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo YouTube la oubyen sou lyen ki nan bio Instagram nan. Pwokrastinasyon se yon atitid kote nou evite fè sa ki enpòtan oubyen ijan pou nou nan moman an. Petèt ke se pè nou pè tach nou genyen pou n fè an, oubyen tou nou gen dwa twouve l konplike, annuiyan, oubyen se pa sa n anvi fè nan moman an. Lè nou asosye sa nou gen pou n fè avèk kèk santiman tankou strès, mank enterè, laperèz, souvan pou nou voye santiman negatif sa yo ale, nou vle fè yon bagay ki ba nou plezi, menm si se pou yon ti tan. Se sa k fè, souvan lè n ap pwokrastine, n al nan telefòn nou, nou gad seri, nou pale a zanmi, nou fè tout bagay, sof travay. Pwoblèm ki gen avèk sa, se ke aprè, konsyans nou souvan repwoche nou. Oubyen, sa k pi mal toujou, lè an rive sou nou, epi nou fè sa n gen pou n fè an nan yon ti kal tan, oubyen ankò nan fen jounen an, nou santi n koupab paske nou gen enpresyon nou mal itilize tan nou. Erezman, yon moun ki vle pwokrastine mwens ka chache epi jwenn teknik ki ka ede l pwokrastine mwens, ki ka fè l sispann pede remèt a pita, epi tou ki ka ede l fè sa li genyen pou l fè. Nan pwochen videyo yo, m gen pou m apwofondi plis sou sijè a, men annatandan, men pwosesis ki ede m pwokrastine mwens dènye tan sa yo. Premyèman, fè yon lis objektif mwen genyen pou 6 pwochen mwa yo. Mande tèt mwen, kisa m anvi reyalize nan 6 pwochen mwa yo? Ki kote m anvi ye? M konnen ke gen moun ki pral di ke, oh, fè objektif sou 6 pwochen mwa se yon peryòd ki twò kout, men nou dwe rekonèt ke se pa tout moun ki klè yon sèl kou sou sa yo vle fè. Si yon moun li ka fè objektif li sou plizyè mwa oubyen plizyè ane, bravo! Sensèman m kontan pou ou. Men si yon moun tou se sou kèk semèn oubyen yon mwa, de, twa, li ka fè objektif li, se pa yon pwoblèm. Fè l konsa, kòmanse jan w kapab. Paske avèk tan, plis w ap kòmanse abitye a mete objektif ou sou yon peryòd, plis w ap ka vin al mete objektif sa yo sou yon peryòd ki pi long toujou. Epi, dezyèmman, mèsi. Dezyèmman, chak jou, m fè yon lis eleman ki enpòtan pou mwen pou m fè pandan jounen an. Konnen alavans kisa m genyen pou fè ede m ogmante chans mwen yo pou m rive fè yo. E anplis, nan fen jounen an, li pi fasil pou mwen pou m ka evalye pwodiktivite m, paske m wè kisa m fè, kisa m pa fè nan sa ke m te di m ta fè yo. Yon bagay ki enpòtan pou mwen anpil lè m ap fè lis eleman sa m gen pou m fè nan jounen an, se poze tèt mwen kesyon kijan chak pwen yo, kijan chak eleman sa yo ap pèmèt mwen atenn objektif mwen an. M panse ke plis yon moun klè sou kijan chak aksyon nan jounen an ka pèmèt li atenn objektif li, plis li ap ka rive motive pou l fè yo. Epi, twazyèmman, yon lòt bagay ke m fè ankò se itilize teknik Pomodoro an. Olye m fè yon long peryòd tan ap travay yon sèl kou, m prefere repati tan an plizyè ti mòso. Tankou m fè 25 minit fokis, apre sa m fè 5 minit poz, epi 25 minit fokis ankò. Avantaj sa genyen se ke sèvo m repoze lwen de sa m t ap travay sou li an, apre ke pandan 25 minit li fè maksimòm sa l kapab pou avanse sou tach li an. Non sèlman m santi m pi pwodiktif apre sa, paske lè m fokis, mwen fokis, men an menm tan tou, lè m fini, m santi m mwens fatige paske m te pran ti poz, m te distrè sèvo m, m te fè yon ti amize m pandan yon ti moman sèlman. Majorite moun ke m konnen nan vrè vi a, yo konn pwokrastine. E m pa kwè ke pwokrastinasyon se yon prèv feblès li ye. Men si yon moun vle pwokrastine mwens, li ka rive fè sa. Petèt ke li sèlman genyen pou li konprann kijan li fonksyone antanke moun epi chache ki teknik ki ka adapte avè l. Mèsi paske ou te gade videyo sa. Mwen kontan. M kontan paske m te vrèman vle pale de sa e m kontan ke mwen ka kòmanse pale de pwokrastinasyon e ke m pral kòmanse bay kèk konsèy ke m espere ki ap ede lòt moun. Mèsi anpil pou jan nou ap pataje videyo m yo. M vrèman apresye sa paske, wou! M ap atenn plis moun, gen plis moun ki ap gad videyo m yo, gen plis moun ki ap kòmante, gen plis moun ki ap fè m pa de eksperyans yo e m vrèman apresye sa. Donk, kontinye fè sa. E mèsi anpil. M espere wè nou lendi pwochen. An atandan, m ap swete nou bon lendi epi bon semèn. Se te avèk nou, Luzandre Cadet. Bye!